Paske chak lè 2 semèn nan rive nèg la voye yon 100 dola pou y al nan wole, nèg la voye yon 200 dola pou y al fè yon ti makèt, ou tande anvan yo pale, mari m nan, mari l la pa mari moun yo gen mari, madanm wi. Mari moun yo gen madanm anvan yo pale ou tande mari w lan. M konnen nou pral di oh bouzen sa repanti. Nou mèt di sa nou vle. Men nou pa janm gen kenn prèv kote m te bouzen. Oh bouzen sa repanti, bouzen sa dis, bouzen ta dat. E mwen yo te di k te pi gwo bouzen nan Sendomeng. Depi lè m vini an m pa janm tande yo pale de bouzen Sendomeng. M ap gade sou TikTok lan la m ap wè live fanm k ap gouye ak kilòt sou yo. E kòmsi lavi an fini nan men yo, kòmsi yo dezespere. Ti bout bòbòt Bondye ba yo a. Yo mete l sou grand ekran. Y ap vann li sou TikTok. Y ap gouye. Koko yo nan lari. Oh, tande yo pa janm pale de fanm Sendomeng. Depi lè m kite Sendomeng nan se mwen k pi gwo bouzen. Yo dezespere avèk po devan yo. Yo pa gen respè pou fanmi yo, yo pa gen respè pou zanmi yo, yo pa gen respè avèk nivo, nan nivo yo te rive lekòl. Sa pa enterese yo.